Pou peyi pa bon. Maten an m leve m gentan pran 5 dola pè a mwen bay frè. An bay l pa bon. Paske pè a pa bon, pè a mwen ba. Met bò anndan vant ou, met gaz anndan vant ou, Mesye, pral mouri cheri. Pè a mwen pa bay gaz ladan. Se pa sa. Chofè machin yo ta gentan achte l Pierre Street. Mesye, peyi a bon baz. Ok. Sa k fè l bon? Gen kote frè, gen kote, gen moun tankou nan peyi an Afrik yo. Gen moun e kosòl vèt y ap manje. Kounye a n ap di peyi pa bon. Wè, misye k ap di peyi a pa bon. Li wè peyi a bon. Wè, maten. Wè, gen de bagay ou fè m ri di. Yo, ou di peyi pa bon. Ti mesye, sa k gen la ti mesye? Misye gad nèg sa ap pale de peyi pa bon. Talè, talè, talè. Sa bon sou moun sa. Sa k gen la mesye? Sa k gen la mesye? Wè, kanpe n kanpe. On ti politik de politik. Yo, mesye m ba sans. Kite nèg la pale. Kite l pale paske m konn misye sou moun li ye, li pral gate bagay moun, pale byen. Mwen m nan pale de peyi sèlman. M vin pale de bagay serye mesye. Patnè nou nan pwoblèm. Pwoblèm sa. Pwoblèm matematik. Matematik pa al lekòl? Ou konnen m pa t al lekòl. M te gentan konnen. Mesye, e pa pwoblèm sa mesye. E pa pwoblèm sa. Ki pwoblèm? Se yon pwoblèm chimi, yon pwoblèm fizik, yon pwoblèm trigonometri. Nou pa t al lekòl. Trigonomoloji a. Pa konn yon triyang. Ok. Èske nou pa konn mennaj mwen an? Jessica. Oh, oh. Ah, Saline. Yuzland. Non, Jessica mesye. Non, tèlman gen pitit, pa ka konprann. Ki gen te Betina nou? Jessica mesye. Fwa sa, zo sa resi koke nan gòj mwen. Ok. Mwen jodi lè, m ap chèch. Jessica, gon bagay m pa t janm konnen. Non, Jessica son manbo. Ou gen koze lanmou cheri. Nèg sa ap sezi. Mesye, si n sezi mwen menm, mouri m ta sipoze mouri, mesye. Kòman sa? M al kay Jessica. Misye bon, fè yon mouton moun fè pou ou kounya. Jessica di m konsa son bagay sipriz li ye, li mare je m pou m antre lakay li. Li mennen w nan bèl estil la. Bon fanm. Fanm sa fè, se fanm sa men ka fè sipriz cheri. Wi, sa vle di nou bezwen sipriz sa m sot pran. Alèz. Kote m ap di nou m nan pwoblèm. Ki pwoblèm? Ki pwoblèm? Sa pa pwoblèm, on sipriz. Tifi antre avè m nan chanm lakay li. Tifi an di manman l pa la, pa gen moun la bagay. Nou kòmanse ap frape. On kraze. Nou pa mawozo bagay. Nou kraze. Epi lè m gade m wè manman tifi an antre, tèt mò nan men l, mouchwa mare nan men l, balèn. Sa l pral fè? Oh! Se. Manman tifi an di konsa, kòm m gentan fin fè sa m t ap fè a. Men pou m pa di moun bagay sa. Si m di moun bagay la, m ap bèbè. Ou mele. Ou pa bèbè la, e frè? Ay! Se gen la. Se gen ki te bèbè nou? Se gen la bèbè sou nou la, mesye. Soy la min. Mesye, m bèbè. Oh!